eksplike w kòman peyi a fonksyone. Ou pa moute machin moun ou pa konnen. Ou pa bay moun woulib nan machin ou ou pa konnen. Ou pa prete moun kòb. Ou pa gade moun nan je fiks. Nan peyi sa. Nou menm Ayisyen depi nou renmen yon fanm, fòk se gade pou nou gade l nan je fiks pou nou moutre fanm nan ke nou renmen l. Enben pa bò isi li pa konsa. Pa gade moun nan fiks, depi w gade li di way. Sa k genyen? Ou pa gade moun nan je fiks, isit ou pa prete moun kòb. Isit nenpòt sa w wè k t ap pase, nenpòt gwo krim ye, nenpòt gwo aksidan, pa rale telefòn ou pou w ap filme. Kès ki ba w dwa pou w ap filme aksidan, pou w ap filme sa k ap pase nan lari? Sa w ye, FBI ou ye? Ou pa gen dwa pou w ap tepe vwa yon moun pandan l ap pale avè w san otorizasyon l. Sa w ye, FBI ou ye? Si moun nan konn ou tepe vwa l san l pa t ba w otorizasyon, li l ap trennen w lajistis. Tout bagay sa yo fò nou prè pou yo. E sa k fè m di w chak Ayisyen k ap kite peyi Dayiti, nan enpòt kote yo rive nan peyi kote y ap antre a, yo ta sipoze teste.